Ebyen, n ap fè l yon fwa jedi. Ok. Ah, it's okay. Relax. Relax, baby. Hey. Relax, man. Mwen panse w t ap fè plis tan, baton. Shit. Mwen menm tou wi, frè. Bèl la genlè pa t byen byen byen. M pa fè anyen non. E kounye a sa n ap fè la, baton? Nou prale? Non, monchè. Ale. Fòk mwen wè w, baton. Ale, frè m, ale, ale, ale. Fè vit, men, fè vit. Ale, ale. Se pou voye m la. Ale, papa. Kiyès li ye? Ti demwazèl ki t ap fè stil la wi men, ti demwazèl nwa a. Oh, sa m te di w te meprize m nan? Yeah! Ah, nou mache sou li men. Yon bòs toujou ret yon bòs. Ah, monchè, talè a mache sou li men, m pa fè anyen menm. Sa w konnen, m bon bagay men, bèl la genlè pa mache menm ansanm. Li genlè pa mache menm. Yo, ki bagay konsa w te pran? Yo mal pase menm. Ki bagay konsa? Yon sòs pwa, pa misye ki te pote yi mwen menm. Bòs mwen. Epi genlè, epi wè sa, li menm ki byen pase ankò wi. Nan ki bagay sòs pwa ou ye menm ki valè bagay k ap mennen deyò a. Non, ti manzè t ap pran twòp stil sou moun, m pa t ka pa mache sou li. Ah bon mwen yo ale ou pa fè anyen. Kounye a se ki jan ou ki te mache sou ou menm. Depi se li menm ki fè sa. M te konnen lè m te rive m ta pral jwenn tout sa m bezwen, m t ap pase wè nou, se sa k fè m te ale konsa. Men, m vin jwenn yon vi ke m pa t menm espere m t ap ladan l yon jou. E si nou menm nou ta jwenn mwen nan vi sa, nou pa t ap janm fyè de mwen, paske nou te fè tout sa nou kapab pou m te soti yon gwo moun nan sosyete a. M mande w padon, papa.